Yo desime tout popilasyon endijèn ki t ap viv sou tè sa a, asavwa les Arawak. Apre sa, yo vin sede bout tè pa nou an ki Ayiti an, ki se on tiers de l'île, avèk Lafrans, ki kontinye yon peyi ak kwayans katolik. Ebyen, nou vin, nou fè prè de 3 syèk pou pi piti anba kolonizasyon. Men se sou lòd yon prèt ki te rele Las Casas, ki te di ke nwa yo rezistan, bagay li te kòmanse di a, endyen yo pa ka travay, yo voye dèyè mwen menm avè w an Afrik, sitou Afrik de Lwès. Enben, nan lèzane 1803, 1804, depi zòn 1802, yo gen plizyè lòt batay ki te fèt avan, ebyen, nou kase chenn lesklavaj. Men se pa t konsa. Paske esklav yo te kòmanse kite chan yo pou y ale mawon nan montay. Men fò n sonje tou ke mawonaj li kòmanse depi avèk Kasik Anri dan lè Baworiko. Sa di nou te toujou ap reziste. Se dè zane, dè santèn dane, dè syèk de lit kontre lesklavaj ki te fèt anndan koloni an. Men pa kont, mwen dwe raple nou ke moun sa yo ki te vini avèk Jezi, ki te vini avèk legliz katolik, èske w konnen lè yon prèt, lè yo gen pou yo fouye yon twou oubyen pou yo egzekite yon esklav, se yon prèt ki beni ak lan? Èske nou konnen se andedan Bib lan ke yo di esklav il faut obéir à son maître? Mwen menm jan m di an m pa gen kenn pwoblèm avèk lafwa moun, yon moun ou ka chwazi kwè nan bout twalèt si w vle. Men, m ap poze tèt mwen kesyon èske ce Dieu d'amour, Bondye lanmou an, Bondye bon kè a, èske l te ka dakò pou ke gen pitit li ki fè yon bann lòt pitit li esklav? Ebyen, se sa yo ke m t ap poze tèt mwen kòm kesyon. Epi nan rechèch ke nou fè, nou vin jwenn gen de antwopològ tankou Jean-Yves Blot e ki fè de zapwòch kote ke yon seri de lòt antwopològ yo mete tèt yo ansanm pou yo di ke vodou an li gen de jan w ka konsidere l. 1, se la culture haïtienne elle-même. Sa di, si w pa vle di kilti ayisyèn, ou dwe di vodou. E kilti yon pèp se mòd de vi l, se mòd de vi, paske vodou an li menm li se yon eleman kiltirèl de rezistans. Bon, se pa yon eleman kiltirèl, se la culture même d'Haïti, des Haïtiens. Nou akeri l, nou aprann li, nou akomode nou ansanm avè l nan montay yo pandan nou mawon an. Se tout sa wè n ap manje ki kreyòl yo, se labapen, se paske yo pa t, nou pa t konn manje bagay sa nan plantasyon an. Men, padesi tou, vodou an, se yon kilti de revòlt. Se di non a lesklavaj, se di non tout moun dwe viv tankou moun, se di non pa gon ras ki siperyè a yon lòt, se di non nwa a se moun, se di non se pa cheve swa sèlman ki bon cheve, cheve grenn krepi an jan nou rele l lan, se cheve l ye tou, se Bondye ki fè nou tout. Bon, pa kont, ou konnen se Bondye yo te aprann nou rele mèt la. Ebyen, se pandan ke nou nan mòn nan, nou bay nesans a yon kilti, men ki pral tou an menm tan yon relijyon. Se la a pwoblèm nan. Se la a ke w wè gen de moun jiska prezan, de ansyen esklav tou, de pitit esklav, jounen jodi an se yo ki gen pwoblèm avèk vodou. Èske w konnen ke ankenn pèp pa ka evolye san kilti l? Èske w konnen ke tout koripsyon ki gen la an Ayiti yo, si nou te adapte kilti nou, nou te adopte kilti nou kòm vodou, paske kisa nèg yo renmen di, yo di nou se kriminèl. Se nou ki te touye 15 milyon endyen yo? Hein? Se nou menm ki te fè esklavaj, se vodouyizan ki te fè esklavaj. Men se yon pwoblèm de memwa, nou se yon pèp ki gen petèt pwoblèm mantal, m pa konnen, mwen m ap poze tèt mwen kesyon èske pèp pa konn fou? Pandan ke n ap rejete vodou ki pou nou, men nou ranmase yon bann ranblè relijyon nan tout kwen mond lan, nou pi renmen relijyon yo ke mèt yo. An Frans sa legliz ap fèmen. Moun ki te pote manman Mari ba nou yo wi. Nou gon bann komin la k ap fete yon bann sen k pa sanble avè nou menm. Ki rapò wè w gen ak Sen Jozèf? Ki rapò wè w gen avèk Imakile Konsepsyon? Èske w sanble a moun sa? Byen ke se yon aberasyon, paske menm yo menm ankò yo kontredi sa yo ta di, yo, nan Bib yo an yo di yo piga yo sèvi a imaj taye, yo plen imaj. Bèl fanm wouj, bwa nen long, Ou se, ou konprann, yon bann bèl ti gason, bann pyè. Moun sa yo, lè m di bèl la, se pa rapò avèk pwomosyon yo fè pou bote. Nou pa sanble a moun sa yo. Nou se vodouyizan. E èske w konnen ke si prezidan nou yo, senatè nou yo, se devan bawon yo te konn prete sèman, se devan ogou yo te konn prete sèman, yo t ap mwens gaspiye kòb peyi a, yo t ap jere peyi a. Paske vodou an, se yon sistèm de prensip. Ou vòlè, ou di ou t ap fè yon bagay, ou pa fè l, yo pete fyèl ou. E pa ke Jewova yo a pa touye moun. Non, Jewova kraze de vil, Sodòm e Gomò. Sou pou baz ke gen masisi, men m pa kwè ti bebe ki te nan vil sa yo te gentan masisi. Fanm ansent yo. M pa vle akize Jewova. Jewova, granmoun yo di w li gen dwa touye moun jan l vle. Men, nou menm, ou imajine w ke nou te gen yon kò anndan lame Dayiti ki rele lougawou, 12 000 jenn gason, 12 000 jenn fanm avèk mitrayèt nan men. Ou wè gen yon nasyon ki t ap ka goumen avè nou. E pa dwòn non, moun entelijan. Enben se sa yo konnen. Yo konnen le jou ke nou rejwenn valè nou, nou retounen nan rasin nou, n ap twòp pou lemond. E sa k fè yo mete de ti pastè djòl bòkyè, yo mete de misyon, w ap wè kòb ki depanse nan misyon legliz ann Ayiti, kòb sa te ka fè nenpòt 100 000 lekòl nan peyi a. Men ale gade Ozetazini pou wè si timoun yo e pastè yo ye. Si se pa ti de timoun k ap pratike lasyans, se timoun k ap jwe baskèt, se timoun k ap jwe foutbòl. Men nou menm, nou tout, nou renmen Jezi yo an plis pase yo. Men mwen menm mwen kwè ke Ayiti p ap ka soti nan sa l ye an. E anpil bagay ou wè n ap peye la, se paske nou engra, nou sanwont, nou pase matyè, anpil nan nou, sou enstans oubyen antite ki te ba nou endepandans yo. E pou w di m sa Jezi te di, sa Jezi te di Napoleyon, èske se pa t Ogou, èske se pa t Legba, èske se pa t Granbwa, èske se pa t Brize ki te kanpe ansanm avè nou pou nou te fè 1804 la, bann engra. E Ayisyen engra menm. Nou engra, nou ipokrit. Nou engra paske nou jete tout, nou pase matyè sou tout bagay ki te ede nou yo, espri ki te ede nou yo. Men pandan n ap pran pòz pwotestan nou, n ap pran pòz katolik nou an, pou legliz nou an mache, fò n al kay yon bòkò. Men kòm nou menm nan vodou a, nou enb. Nou, w ap wè se yo k vin envite nou legliz. Men si nou envite yo nan yon dans, yo p ap vini. Li pa ka konsa. Sou ki baz ou di m se pa w la k pi bon? Ou pral di m se nou k kriminèl? Ann gade guerre de religion, pwotestan avèk katolik, kiyès ki touye plis moun nan mond lan? Nou pa kriminèl? E se pa epòk bagay ke gen zam non, a manchèt wi n ap rache moun sou baz ke l pa aksepte Jezi nou an. Menm Jezi li di w ou gen lib abit ou. Bon nou menm kretyen nou pi renmen Jezi ke Jezi. Mwen m panse ke toutan ke nou pa mande lespri yo padon, nou pa fè yon retou a orijin nou, Ayiti fèk kare nan sa l ye a. Pa gen kesyon pou te deyò m ap bay anndan legliz. Se pou prezidan nou yo, senatè nou yo al prete sèman devan bawon e pa sou yon bib. Bondye p ap di yo anyen. Yo mèt vòlè. Ou wè yo malgre yo prete sèman sou bib, ou wè yo pa di yo anyen, men bawon ap kase kou yo. Se sa yo pè a. Se sa vòlè yo pè a. Yo konnen ke relijyon vodou an, ki se dabò kilti, ki se an menm tan kilti ayisyèn nan, se trayi la mouri la. Men se pa nou ki pi kriminèl vre. Gen de sòm on nèg li dèyè w la, pito w mouri. Kounye a se jan w itilize bagay la. Si w itilize vodou a pou fè mal, vodou a vin tounen w mal. Ou itilize l pou fè byen, vodou a vin fè byen. Tankou pastè k ap itilize levanjil pou yo vòlè, li vin tounen yon move bagay. Men si w itilize l tou pou evanjelize moun yo byen, pou moutre moun yo fè byen, pa touye frè, pa, mwen m pa gen pwoblèm avèk nou. Nou mèt pwotestan nou. Men m di w e sèl yon Ayisyen ki fou, ki p ap konprann ke w se vodouyizan. Nou se Ayisyen, nou se vodouyizan. Se sa ke m te vle eksplike. Mèsi anpil.